Ayisyen nan lemonn antye, m salye nou ankò. Non mwen se Niberson Dorleus. Jodi an m vin di nou pou nou chanje mantalite. M vin di nou pou nou kòmanse wè peyi nou an on lòt jan. Paske peyi sa a gen anpil potansyèl li ka ofri nou. Men lòt estrateji avèk taktik moun ki vle pran peyi an nan men nou yo ap anplwaye. Enperyalis yo ak tout boujwa santi yo ak gadyen sistèm yo ak tout lòt tchoul boujwa santi yo, house niggers yo, mantal esklav sa yo, fè anpil nan nou rayi peyi an pou se vwayaje sèlman pou nou vwayaje, pou nou toujou gade peyi an dèyè, olye nou met tèt ansanm pou nou chanje peyi nou. Si nou vrèman mete tèt nou ansanm, nou ka fè peyi nou an mache jan nou vle l lan, jan papa Desalin ak tout prezidan Jovenel Moïse te vle pou nou viv lan, nan tèt ansanm, nan richès pou nèg nwè, pou ti tèt grenn, pou moun gwo zòtèy yo, jan l konn di an. Pifò nan nou nan dyaspora gen kapasite pou nou chanje sa. Melanje avèk anpil lòt moun ankò ki ap viv nan peyi Dayiti, nou genyen tout kapasite sa yo pou nou chanje sa, chanje sitiyasyon nou. Ou wè, moun ke nou rele dyaspora yo, lè yo kite peyi Dayiti, oh my God, yo wè ki potansyèl peyi sa genyen, ki jan peyi an bèl. Nan tout peyi ke yo pase, kwè m si w vle, peyi lakay toujou rete nan kè nou. Paske nou wè potansyèl, jan peyi an vyèj, apre tout salopri sa yo pase sou li, fè sa yo vle avèk li, peyi an toujou rete vyèj. Wè mwen menm m toujou di sa, se pa pi bon peyi etranje pi bon ke peyi Dayiti. Men ou wè nèg sa yo, tchoul boujwa sa yo, a tout boujwa santi sa yo, gadyen sistèm sa yo, mantal esklav sa yo, yo kreye kondisyon an, yo mete an tou, yo mete ansanm avèk enperyalis yo ki pa vle wè nèg nwè, Ayisyen, paske nou premye pèp nwa ki pran endepandans nou an men nan batay, nan goumen, nan koupe tèt, nan tout sa ou panse nou te fè yo. Yo mete ansanm a moun sa yo pou nou pa vle wè peyi sa a, pou nou tout kite li, so yo ka pran l nan men nou, kontinye fè sa yo vle avè l. Kwè m si w vle, mezanmi, se pa pi bon peyi etranje yo pi bon non. Anpil moun k ap viv nan peyi etranje yo ki se Ayisyen, yo toujou plenyen de menm bagay la. Mwen menm, ki p ap viv ann Ayiti depi mwen timoun, m plenyen de menm bagay la. Paske m wè kapasite nou, lè nou nan peyi blan an, lè nou nan peyi etranje an, kisa nou ka fè. M ap pale w de mantalman, kisa nou akonpli, de evoliyasyon nou, de tout sa nou fè, de sa nou aprann, de lekòl nou ale, de moun nou frekante, de pozisyon nou genyen nan anpil travay ke nou frekante. Nou se yon pèp ki vrèman fò. Lè m di nou fò an, e pa rans non, nou trè fò. Paske mwen m pase anpil kote nan peyi sa yo, espesyalman nan Amerika a, mwen m pa janm vrèman wè yon pèp ki pi fò ke pèp ayisyen an. Nou entèlijan anpil, nou gen kapasite pou nou fè anpil de bagay. Poukisa nou pa ka fè l nan peyi nou? Paske yo kreye kondisyon an pou sa menm, pou yo ka pran peyi an nan men nou. M ap pede di nou sa, louvri je nou, paske y ap pran peyi sa nan men nou san nou pa konprann. Fòk nou sispann avèk bagay gwo kè sa a, bagay hèn sa a, bagay jalouzi sa a. Ou wè si nou met tèt ansanm, nou ka fè anpil bagay. Olye nou gen hèn, olye nou gen gwo kè, kolabore avèk youn lòt pou nou ka fè bagay yo pi byen. Ou wè nan anpil moun nan lòt peyi yo k ap fè siksè, e paske yo gen yon bagay ki rele networking. Yo mete tèt yo ansanm, yo fè bagay la mache. Paske tout moun ka jwenn, gen ase pou tout moun jwenn. Mezanmi, kòm abitid, mwen pa vle fè videyo m yo twò long. Se mesaj sa m te vle vin pataje avè nou. Chanje mantalite nou, nou ka chanje peyi nou nan tèt ansanm. Mwen renmen nou anpil, a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Mèsi.